Kote santral elektrik la ye a, gade raje. Raje l ye. Raje k ap pouse. La nou nan sant elektrik 5 kilomèt. Men yo, sa se travay prezidan Jovenel Moïse la. Men yo, jodi a, moun Okap, leve kanpe! Nou tande, jounen jodi a lè prezidan Jovenel te ap batay pou nou, pou l te ba nou sa yo. Vin kontwole mesye, tout sa yo, èske nou wè? Ann kòmanse la. Travay prezidan Jovenel Moïse yo, men yo. Pa gen kouran nan Okap. Tout moun soti pano solèy. 1, 2, nou wè mesye? 2, sa ba w 3, sa ba w 4, sa ba w 5. Fò n kontwole avè m mesye. Sa ba nou 6. Sa ba nou 7. Ki vle di, moun Okap t ap gen kouran 24 sou 24. Si sa yo t ap fonksyone. Jodi a, asasen kriminèl yo, yo touye prezidan Jovenel Moïse. Yo touye rèv prezidan an tou. Jodi a, e poutèt sa, Arab la debake la. Nou debake pou n di moun Okap, leve kanpe, fò n gen kouran 24 sou 24 la. Nou vin la pou n di moun Okap, se pou sa yo Jovenel mouri. Jodi a gade moun Okap, tout moun a yon ti pano solèy. Tout moun, si moun nan pa ka achte yon batri, si moun nan pa ka achte yon pano solèy, li p ap gen kouran. Men pou sa moun yo touye Jovenel Moïse. Jodi a, Arab debake. Lè n debake, n pa vin fè takotak a pèsonn. Lè n debake, nou pa vin mande moun lagè. Men yon sèl bagay m ap di moun Okap. Kenbe dinite nou. Lè yo kanpe, mwen vin vizite travay la. Jodi a, men kote aparèy yo la, se lapli k ap mouye yo. Y ap gaspiye. Pèp Okap la t ap gen kouran 24 sou 24. Gran Nò a t ap gen kouran. Jodi a, men poukisa nèg yo touye Jovenel Moïse, Dimitri Vorbe, Reginald Boulos, ekip asasen kriminèl yo, bandi legal Michel Martelly, nou pa ta ka pa ranje Jovenel Moïse, paske fòk pano solèy nou yo vann. Lè prezidan Jovenel di kouran 24 sou 24, Dimitri Vorbe ri yo. Ri prezidan an, paske l konnen l gen pano solèy, a tout Reginald Boulos pou yo vann, ak tout batri. Jodi a, lè prezidan Jovenel Moïse bay kouran, pano solèy p ap vann. Depi Jovenel Moïse mouri, moun Okap pa janm gen kouran. Jodi a, men aparèy yo la, 2 zan depi prezidan Jovenel Moïse mouri, tout bagay bloke, santral elektrik Sent Filomèn. Se la nou ye la. Jodi a, pèp ayisyen leve kanpe! Leve kanpe moun Okap, leve kanpe! Jodi a, e poutèt sa, mwen vin m ap mache de, m ap vizite de travay an travay prezidan Jovenel te konn fè yo. Jodi a, m ap mande tout peyi a leve kanpe. Men, jodi a nou tande byen wi. Madan Martelly. Madan Martelly gon kontra. Gon kontra nan a Sendomeng, nan konpayi Sendomeng pou l vann tout, pou l vann tout aparèy asfalt yo, izin asfalt yo. Jodi a, se poutèt sa, m ap mache vizite tout travay prezidan Jovenel Moïse yo pou m mande moun Okap leve kanpe. Moun Okap, Mòy, m ap pale avè w Mòy. Se avèk frè m, ak frè w k ap pale avè w. Mòy, anvan ke w te kite Ariel antre la a nan depatman an, ou gon grenn bagay pou w te fè pou nou, pou moun Okap. Anvan Ariel te met zago l la, fòk Ariel te fè kouran sa fonksyone. Izin sa, fò l ta fonksyone. Izin kouran sa te dwe ap fonksyone Mòy. E pi gwo erè, e Mòy, si w te di pèp la bare Ariel. Pèp la t ap bare Ariel, izin nan t ap fonksyone. Lè pale de Mòy, ki Mòy ou vle pale? Moïse Jean Charles, jodi a m mande l, si l te di Ariel p ap met zago l nan Okap, san izin nan pa fonksyone, Ariel pa t ap ka met zago l. Jodi a m ap mande pèp ayisyen an, resezi nou. Mòy, jodi a m ap di w yon grenn bagay, moun Okap bezwen sa. Si gon batay w ap fè pou nou nan Nò a, fè yon batay pou santral elektrik la fonksyone. Mòy, si gon batay w ap fè, fè yon batay pou izin nan fonksyone. Jodi a travay la. Travay la dwe kontinye. Travay la dwe fonksyone. Travay la dwe kontinye. Jodi a m ap di w grenn bagay. La, nou te ka rayi prezidan, men nou pa ka rayi zèv prezidan. Nou pa ka rayi travay prezidan. Pou kiyès li bon? Pou pèp ayisyen. Men yo, pou travay la, men la, yo disponib wi, tout bagay yo disponib wi. Men yo wi mezanmi, tou nèf wi. Yo disponib. Yo disponib. Jodi a, pèp la bezwen kouran 24 sou 24 prezidan te fè pou yo a. Men la, men se wouye, gade kadna ladan l. Yo wouye, ou wè sa? Kanni! Kanni! Pa gen yon moun la k ap dirije peyi a ki wè, men kouran 24 sou 24 Jovenel Moïse la men ni. La, se nan Sent Filomèn mwen ye. Jodi a, pèp la pa ka achte pano solèy, li pa ka achte batri. Nou wè mesye, vin gade, vin gade non mesye. Vin gade, pa cho òf k ap fèt. Nou wè mesye. Men yo, travay prezidan Jovenel Moïse la. Moun Sent Filomèn. Moun Okap, leve kanpe non mezanmi. Leve kanpe! Arab vin mande nou leve kanpe. Arab di nou leve kanpe. Leve kanpe pou n jwenn kouran 24 sou 24 la. Leve kanpe pou yo pa vann aparèy yo. Leve kanpe. Se sa m te ka vin di nou. Jodi a, travay la dwe kontinye. Travay la dwe kontinye. Jovenel Moïse pa ka mouri pou zèv li yo mouri tou. Jovenel Moïse pa ka mouri pou travay yo mouri. Jodi a, e pou sa m pase. Moun Okap, leve kanpe. Moun Sent Filomèn, leve kanpe. Paske travay la dwe kontinye. Ki pouse. Kote santral elektrik la, ya gade raje. Raje l ye. Raje k ap pouse. On grenn bagay n ap di. Pèp ayisyen an, leve kanpe. Men, sekirite a, ilèvrè ke fòk li pwoteje li menm vi pa l. Paske si djòb la yo ba li l, se vre. Men kisa l ye? Jodi a menm li menm li ta kontan pou gen kouran, pou l jwenn kouran lakay li. Jodi a nou menm nou pase la pou n di pèp ayisyen an, fòk nou jwenn kouran. Pou n di moun Okap, fòk yo jwenn kouran. Jodi a sa son jeneratris. Son jeneratris. Jodi a la se gaz sèlman pou yo mete pou aparèy yo pati. Gaz sèlman. Tout bagay gentan nòmal. Gaz sèlman pou yo mete pou tout bagay pati. Jodi a, nou di nou laprès, n ap kontinye travay, n ap kontinye vizite travay prezidan Jovenel Moïse yo, paske pèp la di fòk yo jwenn kouran 24 sou 24 la. Se si yo touye Jovenel mezanmi, yo pa ka touye rèv Jovenel yo tou. Yo pa ka touye rèv prezidan. Jodi a nou wè ki bagay la ye. Prezidan te vle pou pèp la gen kouran vrèman vre, men yo touye l pou sa. Dimitri Vorbe, Reginald Boulos, Akra, APèd, ekip asasen kriminèl yo, oligak politisyen tradisyonèl yo pa t vle met tèt ansanm avèk prezidan. Jodi a yo fin touye l, epi yo tou touye rèv li yo. Jodi a m pase vizite travay la pou m di moun Okap leve kanpe pou yo gen kouran, paske aparèy yo la, yo dwe gen kouran. Vwala zanmi entènot, la nou egzakteman nan Okap nan sant Filomèn. Deja nap konstate e vrèman e tout yon ansanm de materyèl ke ansyen prezidan an li menm li te mete la. Men nan moman nap pale a la materyèl sa yo menm ki pa fonksyone. Deja nou konstate anpil materyèl vrèman e vrèman ki ap gate vrèman materyèl yo kanni jan ke wap konstate la zanmi entènot la se ebyen sitèn nou kapab di pou yo te kapab mete gaz zanmi entènot anpil materyèl nan kwen sa vrèman e deja jan ke nou ap pèmèt nou viv li la son bagay e vrèman nou paka eksplike vrèman jan ke wap konstate la zanmi entènot la se nan sant ebyen Filomèn la nou nan Okap. Jan ke nou ap pèmèt nou viv sa e nan ekran an, anpil materyèl vrèman ap gate. Ebyen deja materyèl sa yo nou konstate yo pa an fonksyon, zanmi entènot. Se konsa ebyen nou menm nou prezan nan espas sila pou nou kapab pèmèt nou viv ebyen kòman sa li menm li ye nan moman nap pale ansanm avèk nou la.